Tèt kalbas sa toujou panse l je swi. Pou m wè Magdi mande tèt kalbas padon, ou pa fè anyen Magdi. Don't do that my love. Pou lanmou m gen pou ou bèl papi, bèl doudou m nan, cheri I love you so much. Ou pa fè anyen pou mande masisi ki ba pou yon kokenn an padon baby. Pou di l sorry pa, baby ou pa di anyen, ou pa fè anyen, se yon bagay trip bagay la ye. Se yon bagay jwèt li ye menm jan nèg Iran an k ap moute nan live la k ap fè moun ri. E e ti nèg ki ret ka Mendel la moute nan live lan. Ki rele DP a. Mendel anba live lan l ap voye kado. Mendel nan demand lan pou pasa pasa pran. M pa wè pwoblèm ki gen nan sa. Sèl nou k ka detwi moun. Sèl nou k ka pale de moun. Se nou k konn kilè pou moun manje. Se nou k konn kilè pou moun kaka. Se nou k konn kilè pou n detwi yon moun. Se nou k konn kilè pou entèl manje. E nou menm sèlman, e ou sèlman k kapab o Kendji. Sa k fò cho a l ap fò frèt wi masisi kaka. Sa k fò cho a fò Mendel te pi cho pase w baby. Ou pa wè jan Mendel poze? Mendel te pi cho pase w. Si m wè Mendel te ka ouvè djòl li yon lè l di l ap fè tiye manman w. L ap fè kidnape manman w. Ou nan live avèk Mendel w ap manje kaka o Kendji. Ou gen pou manje kaka santi pou ap mache w ap di kaka. W ap manje kaka, w ap manje kaka, w ap manje kaka. Lè w te blese nan eta sa. Lè w te nan eta sa onko Kendji. M pral moutre w onko Kendji. Lè w te nan eta sa. Alta gran. Mèsi manman m genyen non. Yo tire frè m nan Ayiti. Yo tire frè. Poukisa yo tire frè w la? Poukisa yo tire frè w la Ayiti? Poukisa yo tire frè w la Ayiti? Poukisa yo tire frè w la Ayiti? Ou wè lemond, ou wè kòman, ou wè kòman bagay yo ye? Poukisa yo tiye fò la Ayiti? Ou moute live, wap desann Anie Alerte. On ti pitit ki si pase mizè, ki si soufri nan kominote a. Gade lontan lè map gad Anie Alerte map kriye tèlman ti pitit la ap soufri. Yo lage on chay sou Anie Alerte. Lè mesye an mouri an, ou moute wap desann Anie Alerte. Ou pa ka al Okap ok Kendji. Depi w al Okap moun Okap ap bat ou. Wap joure Anie Alerte sanl pa fè anyen, fi an pa fè anyen. Anie Alerte tèlman pa bezwen nan zen avèk misye. On lè map gade Anie Alerte. Depi ou fin joure on moun, ou fin blaze on moun, ou fin desann moun nan ba pla pye w, ou panse tout moun gen menm karaktè avè w, tankou ti chen menm jan avè w, pou moun nan vin ba w love. Map gade kijan w vin joure Magdi, aprè sa Magdi annik nan live la, Magdi ou konnen w se atis prefere m. E sa w bezwen nan men Julie pou Julie al di tonton! Mon tonton uncle Kendji, onk, onk, onk. Tonton padon, tonton m pap moute nan. Boul langèt manman w uncle Kendji, uncle Kendji Jerome. Masisine chire. My love mèsi baby wè. Mesye meni. Men masisi klas. E pa masisi pou m rele yo. E kòman yo rele moun ki masisi yo lòt non ki nòmal la. Ban m non an timoun. Non m sipoze rele yon masisi. Ge. Men ge ki gen prensip. Ge. M p ap rele l masisi. E ok Kendji sèlman k masisi. Apre sa m p ap rele yo masisi e ge yo ye. Men ge ki gen prensip. Sa se son ge ki klasik. On masisi tèt anbò yo toujou pwopoze yo sipèsta yo ou pi mal. Ou pa itil on mèd ou pa gen kòb. W ap di w ap pale de kredi. Uncle Kendji ban m di w on bagay byen. Kounye a la lè w gen on ti skò 650. Ou pa ka menm achte on kay avè l, ou pa ka al achte on machin. Pou w al achte on machin y ap mande w pou w siyen. Kilè w te vin Amerika w gen papye ou tou ilegal la. Tps koupe. Azil kanpe. Uncle Kendji e kwè sou azil ou te gen espwa. E sou azil ou te gen espwa Uncle Kendji. E se masisi w ye ou pa ka marye a on fanm la. Uncle Kendji se masisi w ye, Uncle Kendji mwen di w demen si te vle m ap met tout bouda w nan lari. Demen si te vle m ap bay non mèt kay kote w rete a. Sèl sa m p ap mete bagay m konnen ki ilegal m p ap mete adrès ou sou entènèt. Men m pral pull up m ap mete kay kote w rete a m pral mete mèt kay la. E si kay la se ou k achte l vre demen si te vle m ap gen prèv sa yo pou m di se ou k achte l. Men depi se pa ou k achte kay sa m konnen se Uncle Kendji Jérôme ou rele. Depi m wè kay sa pa sou non w ou mele avè m. W ap jwenn live pou jis 2028 nan bouda w. Masisi kaka. Lè masisi te Petyonvil t ap fè gran bouzen, gran zuzu, kote w te ye Uncle Kendji? Lè te gen gran lam de masisi nan Petyonvil, kote w te ye? W ap vin pran pòz gran bebe w la. Lè te gen masisi k t ap fè masisi nan Petyonvil, gran masisi, gran zuzu, kote w te ye e nen chire? E kwè e palito de koko w ta vann. Palito de koko, palito retaduso, palito de koko. Palito, palito. E kwè se bougalong ou te ye, se masisi ou t ap mache fè nan plaj lan. Mèsi a tout moun k ap voye kado mwen, m bezwen nou mete foto kochon anba live la. Mete ti kochon. Richard mèsi. Bèl fanm mèsi. Mèsi a tout moun. Kòb pou genyen mèsi. Mete foto ti kochon. Tout djanm, tout fanatik Josma yo l ap di figi Josma gen bouton. L ap di Josma gen, Josma pa ka kale figi l. Rele tout moun Josma yo mwen. Kòman yo rele team Josma a? TRS, m pa konnen kòman yo rele. Rele tout vin nan live la vin met foto ti kochon. Tout moun li konn joure yo rele yo vin mete foto ti kochon anba live la. Ou wè m ou wè m met moun nan live mwen pou m pou m pou m pale avè w Kendji. M wè w ap chèche ranfò, w ap chèche Fofo k te zanmi m Sendomeng. Fofo konnen m byen. Si yo pa vle pale w de mwen se li k pa vle. Paske Fofo m t ap viv nan menm kay avè l. Ou wè si m ka viv nan menm kay a masisi se paske m renmen masisi. E m gen tanperaman masisi m konn kijan pou m gouye anba masisi. W ap kriye m ap kriye. W ap danse m ap danse. W ap fè kaka m ap pran kaka. W ap pran lari a m ap pran lari a. Tout sa w ka fè a m ka fè l. M p ap di w betiz m ap pale avè w. Ou reyini tout masisi, m ap gade e masisi an ke ki konn fè m ri, ki rele m pa chonje non l, li gon vwa lontan vwa l te konn pran lari, moun te konn ap ri, mete yo sou mizik. Li te konn li konn di anpil betiz, ou fè masisi sa ap joure m pou granmesi! Kòman masisi sa rele ankò? Masisi ki Jak. Li fè masisi yo ap jwe m pou granmesi li fout masisi yo yon pakèt manti li di masisi yo konsa. Oh li di masisi yo konsa oh m di m kont tout masisi. Kot prèv la bay prèv la solèy wi solèy. M moutre nou live solèy ap di l rayi m li pa vle wè m. Bay yo prèv kote m t ap joure masisi yo. Bay masisi yo prèv kote m t ap joure masisi yo. Se avè w m gen pwoblèm Uncle Kendji. Ou wè lè w gen aksè avèk yon moun Uncle Kendji ou gen nimewo moun nan ou ka rele moun nan nan telefòn masisi kaka. Men sa w fè. Ou wè Djoulie moute nan live pasa pasa, antanke yon jèn ou apresye m, paske pasa pasa ap di tiye yo tiye yo, ou pa renmen jan pasa pasa ap sou entènèt lan, w ap rele m. Menm jan w te rele m, kilès w te rele m wi, m ap di w poukisa w te rele m wi, li te rele m pou yon bagay wi li te di m pa antre ladann wi. On zen wi ki te genyen li te di m pa antre ladann pou m bay vag li te wè avantaj li ladann li te wè enterè l ladann te gon zen li te rele m wi m pa ka chonje ki zen li te rele m pou on zen li te wè avantaj li nan zen an li genlè te jwenn kèk kòb li te wè avantaj li te rele m li te rele m on fwa w ap rele m w ap di Djoulie Antanke ti baz nou, ou toujou anba live nou, ou toujou ap voye ti kado pou nou, nou toujou ap pwomote piman an. Pa live a pasa pasa non, paske pasa pasa ap pale de masisi. De vyolans. M tap di ah, sa w di an e vre wi, men pasa pasa pale de vyolans m pa janm wè l fè vyolans. Men men m al moute nan live pasa pasa pou trip konsa. M pa al moute nan live pasa pasa m al denigre masisi. Paske m konn kijan masisi ye. Yo bezwen lage yon chay sou Kounye a l deside lage yon chay sou do m. M ap vann piman. Gon pakèt masisi k achte piman nan men m. Gon masisi k rele Larèn k achte 2 kès piman nan men m. Gon pakèt masisi k renmen m, y achte nan men m. M gon pakèt masisi Leyogàn ki renmen m. Majò Leyogàn dev tout devan Sentjan e masisi k ap ban m lanmou. Ou pa ka vin mete m nan pwoblèm masisi. Ou pa ka vin fè masisi yo kont mwen. Paske tout masisi yo renmen m deja. Ou panse ou ka, ou kwè masisi yo pa okipe w? Y ap fè katèl avan masisi kaka. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè e, e, e Tati Janèt al nan live ou? Ou wè lòt masisi k renmen m nan? Queen yo, tout masisi ou wè y al nan live ou? Ou wè, ou wè masisi k eklere w al nan live ou? Ou wè, ou wè, ou wè masisi, e kwè e tèt lòt masisi yo ap fè pou mete nan live ou? Ou pa wè Mendel ap manje zen an bò kote, ou wè Mendel antre nan zen pou ou? Ou wè Mendel antre nan zen pou Mendel vin joure m pou ou? Bon m joure a Mendel sou TikTok. M pa ta ka joure a Roko Kendji. M joure a Mendel ki gran fanm. Ki gen konbyen kay. Epi e konn sa k funny an. Roko Kendji, li tande Mendel ap di moun malerèz. Oh e malerèz l ap mache kay an kay. Timoun lò America. Ou kite yon kay, ou pa sipoze al nan yon lòt kay, nan lari pou rete? M poze nou yon kesyon bebe m yo. Lè w nan America ou nan yon lòt kay, lis kay ou rive ou chwazi w ap chanje kay. Se pa nan yon lòt kay pou w ale, se kay mwen li ye, m achte kay nan America, kilè m te vin nan America pou m te ret achte kay la? Lis mwen bout nan yon kay, se pa yon lòt kay pou m chanje, li pa t New York la nan yon basement, li pa kite New York la ale ret New Jersey, li pa chanje kay, kounye a sa se yon jouman. Paske Stabou vin wè m e Stabou e zanmi m. E depi lè m te nan premye kay la Stabou te toujou konn vin wè m wi. Stabou toujou ap ban m love wi. Lè Stabou ap jwe sou entènèt ou pa wè m pase m jwe pou Stabou. E tou nòmal li wè m ap fè yon bagay ki bon. Li sipòte m, li vin lakay mwen, li ede m fè pwomosyon pou biznis mwen. Se pa peye m peye Stabou pou sa. Se paske m konn ap ba l love nan live li, li vin lakay mwen, li sipòte m nan biznis mwen. E tonnè boule m ane sa kay m m pral rete a fò fò m pran 4 chanm pou Stabou ret nan yon chanm nan kay la. Pou tèt ou di konsa m ret nan menm kay a Stabou a fò Stabou ret menm kote avè m. E kòm mwen m son zèyèz Stabou son zèyèz si n ap goumen n ap fè zen n ap goumen nan kay la. Li p ap rive sou entènèt. Zanmi pa ka vin wè w depi yon zanmi vin wè w masisi yo chèche fouye w. Y ap chèche depi yo pa konn anyen de ou y ap chèche lòt bagay y ap fè manti. Oh Djoulie oh Djoulie oh nan menm kay li ret a Stabou yon ti chanm li lwe nan Stabou. Ki Djoulie ki t ap lwe ti chanm kay nan men moun nan? Ki Djoulie? Pou efò m fè a tèt mwen m gen yon nèg k ap travay k ap peye bil mwen menm si m pa ta vann yon grenn piman nan yon jou. Nèg lan ka peye bil mwen pou m ta pral rete nan ti chanm kay. M ta pral ret kay fanmi mari m yo Boston. M ta pral ret kay fanmi mari m yo Long Island ki gen gwo kay nan New York. M ta pral rete kay fanmi yo. Mari m gen kouzin li la ki ret la nan New York ki gen gwo kay. M ta pral ret lakay yo. E wè m te vin la, m se sèl moun ki vin la m pa mache dòmi kay etranje, se kay fanmi mari m mwen dòmi. Èske nou janm tande yon moun ap mete m deyò nan kay? Non. Nou janm tande yo di Djoulie ap mache dòmi kay an kay, Djoulie te la, Djoulie te la? Non. Nou janm tande bagay sa yo sou mwen? Ayisyen renmen lè w bouzen. Yo te vle pou m sot Sendomeng, pou m te toujou ap fè menm kaka yo, pou m te toujou ap gouye sou entènèt, m pa t sipoze gen mari. Pou m te toujou ap pase dyaspora pasi pala, jodi a yo kenbe m nan mari moun, demen yo kenbe m nan mouche moun yo, jodi a yo bat mwen, fanm Amerika plen zam pou m ap konyen a mari moun, pou mari moun ap bat mwen, y ap rale zam, met zam nan tèt mwen pou yo fiziye mwen nan bouzen, pou m ap konyen avèk mesye taks yo, pou m ap konyen a truck driver yo, se sa yo te vle m ap fè. Koz mwen pran yon lòt direksyon, mwen fè yon chanjman nan lavi m, mwen chwazi ti piman ki vann 5 dola pou m vann, mwen pa nan tapote ansanm avè yo, m pa nan pase farin ansanm avè yo, yo santi m enferyè de yo. M ap fè w konnen m se yon malerèz, m pa gen kòb. Onko Kendji, m pa gen kòb, se yon malerèz mwen ye. Manman m mouri, manman m kite yon pakèt timoun Onko Kendji pou m okipe. Ou gen dwa pa pale de lavi w, pa pale de pase w sou entènèt de lavi w. Mwen m toujou fyè pou m pale de pase m, de lavi m. Manman m mouri, manman m fè 10 pitit. Manman m fè 10 pitit, m gen plen timoun sou kont mwen. M gen timoun m ap bay sans se pa fanmi m yo ye. M gen moun sou kont mwen pou m okipe, m gen ti frè m nan Sendomeng, m gen lòt ti pitit manman m gen ki pi piti ki mouri, ki li kite mouri sou kont mwen. M pa yon gran fanm, se yon malerèz mwen ye. Si m t yon gran fanm, tout lasent jounen aprè abiye m ap abiye, achte fake Louis Vuitton, mete fake chal, fè kaka, fè zong mwen byen long. Ou pa wè depi lè m machann piman m pa janm fè zong mwen? M pa gen tan pou m fè zong mwen, paske m ap manyen piman, m ap rache piman. Ou wè m pa gen tan pou m bèl. Remake sa pou wè depi lè m ap vann piman si nou wè m bèl menm jan m te konn ap plede bèl mete lè chak jou an. M pran yon lòt direksyon nan lavi m ap redi, m ap travay, m redi krèk mwen pou m travay. E menm si m pa ka fè piman se Amazon nan m pral nan Amazon nan paske m son moun ki abitye travay kay moun. Se kay madanm mwen t ap travay, m t ap travay kay madanm. Si w bezwen konn kay kiyès m t ap travay se non dam nan m pa chonje se yon gran fanm li ye. Yo te gen lajan sou pouvwa sou Aristide lè yo t al ret Sendomeng. Se moun a lajan yo ye m p ap lonmen non yo nan live. M t ap travay kay yon madanm. Sou Aristide yo te ba yo kisa sa? Azil, yo t al rete Sendomeng yo milyonè moun ki gen lakay, se lakay yo m te konn ap pase twal mouye. Lè m fin fè manje, madam nan wè m p ap fè anyen, madam nan se masaj li fè m vin ba l nan pye avèk lwil. Aye di m gentan fini twò vit. Lè m fin pase rad, m fin pase twal mouye, m fin pase mòp. Lè m pa gen anyen m ap fè, dam nan di m pran yon ti lwil vin ba l masaj nan pye. Ou tande kisa m te ye? M te sèvant. Yo te konn rele m Polèt. M di madam nan mande kòman w rele, m di m rele. Djoulie, li di non Djoulie a twò bèl pou m rele w, ban m yon lòt non. Ou pa gen lòt ti jwèt non. Mwen di madam m gon non k rele Polèt wi. Li di m ap rele w Polèt. M pa pè mizè w Kokendji. M pa pè anyen. Pa gen anyen. Ou ta wè yon jenn fanm yo vyole ki fyè pou l kanpe sou entènèt pou l di yo te vyole l. Yo fè kadejak sou mwen. Pou m kanpe djanm konsa, pou m ap pase mizè, nou pibliye videyo m toutouni, nou wè m gon vye malere ki ranmase m, nou lage m nan benyen chen, nou di tou m fon, nou di tou m laj, nou di m pa nan sosyete, tout sa m fè yo p ap janm pran m pou moun. M pa egzanp pou nou, m egzanp pou malerèz menm jan avè m yo. M egzanp pou moun ki fè wout a pye menm jan avè m yo. M egzanp pou moun Amazon yo. Moun k ap travay nan nursing home yo. Nès yo k ap ba nou kado. Apre sa n ap rele yo granmoun koko di. N ap di yo y ap okipe tiktokè. Mwen egzanp pou moun sa yo. Moun Chili yo, moun Brezil yo, moun Meksik yo, moun Sendomeng k ap kouri pou imigrasyon yo. Se pou yo m egzanp. M pa bezwen egzanp pou gran fanm menm jan avè w. Pou gran bebe menm jan avè w. Ki vini k ap achte Mercedes. Ou wè m jan m ap fè foulay m ap poste Mercedes. Ou pa wè jan m ye a e konsa m vann li. M vin a ti piman 5 dola yes. E li m bay. M pa vin bay manti sou entènèt ap fè foulay. Sou rezo sosyo fè manti. Si w te gen lajan, manman w Jakmèl la, ou t ap fè yon jan, ou lage l Kanada, ou lage l Lafrans. M p ap fè manti foulay menm jan avè nou. Met mas nan figi nou, dèyè kamera n ap plenyen. Avan yè la yon moun di m konsa w di w regrèt ou te di w achte kay. Paske grangou ap tiye w. Ou pa ka peye bil kay ou. Yo rayi w. Kòman rele Igos yo? Igos. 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 Tout moun sa yo nan yon live. 5000 moun nan live ap voye kado pou mwen. Igos. E kòmsi te bay moun yo kenbe. Depi yo ba l kado l ta manje moun yo. Visye a ta devore moun. Moun nan k ap rele m nan m okipe. Ou pa wè m bliye si m te atis, moun sa k ap rele m nan fè yon ti slow it up. M pa menm jan ak Kendji k ap fè fake moun rele l pou yo ba l pawòl. Ou pa wè m bliye si m te atis, m pral nan ti mache, m pral achte piman, m pral achte zonyon, m pral achte pwaw. Mande moun nan ti mache yo si yo pa konn wè m nan ti mache. Pye m tou blanch. M pa met linèt, m pa met mas, m nan ti mache. M al achte bagay pou m fè piman. Ou pa wè m bliye si m te atis, m wè w ap vin pale w ap vin di m pa yon atis, m pa bezwen atis pou ou. M pa bezwen atis pou ou Uncle Kendji. M pa bezwen atis pou ou. Poukisa m pral atis pou ou la? E w konn sipòte m, e w konn danse mizik mwen yo, e w konn chante mizik mwen yo, e w konn bouk mwen, m pa bezwen atis pou ou. Èske se pwomotè w ye Uncle Kendji? Èske se pwomotè w Eske se pwomotè w ye? Se egzanp sa ti jèn an Ayiti yo bezwen nan men nou wi. Pou nou sispann fè moun mal, sispann vòlè, sispann fè kidnapin, se sa yo. Se pakou m nan, jan w wè m fè pakou sa, pakou a pye sa m fè a. M rive sou fwontyè a, m antre nan òganizasyon. Lè m rive nan òganizasyon an, m tèlman se yon moun ki beni, òganizasyon an li kwè m yo fè m antre Amerika. Antre m antre Amerika, m marye ansanm avèk mari m, m voye papye m ale, nou t ap imilye m, nou t ap di m ale, m annik vini m marye, nou youn pa konn vi m, nou youn pa konn afè m. Nou youn pa konn anyen de mwen. M ap fè afè m. Nou live. O sa k ap bay sa papye? Kiyès k ap anmase l? Depi lè m a mari m Sendomeng m ap di nou se manadjè, m ap pase nou nan kaka. Nou imilye m. Nou mete videyo m nan lari san m pa fè nou anyen. Nou ipokrit. Uncle Kendji ap gade videyo koko m nan linèt. M ka al nan leta avè w. M te wè w t ap gade videyo koko m nan linèt sou TikTok. M ka al, m ka di w ban m depresyon. Ou gade videyo m nan linèt. Vrèman vre w ban m depresyon, m vin mèg, m vin deprime. M vin megri. Kounye a w fin met, ou fin ap gade videyo m toutouni nan linèt. W ap desann mwen, w ap di men gwòsè tou nan bouda m, m gon tou vout, ou fè m gen depresyon, m pa ka mache sou moun, depi m al jwe vakabon ap tire sou mwen, paske w ap pale mal de koko m. Kounye a la w panse w ka entimide m? Nan kisa w pral entimide m nan Amerika Uncle Kendji? Talè la pèstò, talè, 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 talè. Nan kisa w pral entimide m? Ou pa ka entimide m mwen menm. M ap vann yon ti piman 5 dola, lè m pase anba live nou, menm ti piman an k ap voye kado sou nou, mwen rechaje avèk ti kòb piman an. M mèt vann pou 150 dola nan yon jounen, m al rechaje 2 ti chat, m rechaje plizyè ti pistolè, m voye pou nou pou pwomosyon an fèt. Paske m konnen lè biznis fenk kòmanse, fòk ou fè pwomosyon pou biznis ou. M pran ti kòb piman m nan, m mete kado ansanm avè l, m pase anba live nou, m ap ba nou love, m ap voye kado pou nou, nou menm ankò k ap di piman m nan santi menm manje nou poko manje l. Men mama Flo ap tonbe sou tèt nou. Se sèl Mendel wi ki te sipòte m ki achte 3 ti piman nan menm. E Mendel te gentan fè video l di l bon, li pa ka vin di l pa bon. Moun k ap rele m nan don't call me right now, I'm very busy. M ap pale a ou Kokenji. Pa vin mete m nan diskisyon ak kenn masisi la sou entènèt la. Chak mwen vann on 5 grenn piman, pou m ka fè pwomosyon pou Vanyan Chalè, mwen pase anba live ankò, bèt a kòn yo la, fanm parèy mwen yo la, m ta sipoze voye kado pou yo. Paske m konnen bèt a kòn yo p ap ban m pwomosyon. Mwen konnen depi m voye on 3 ti pistolè pou ou, w ap jape jiskaske souf ou koupe. Vanyan Chalè, Vanyan Chalè. M ba w kado. Ankò Kendji, m se youn nan moun wi, ki met lajan nan pòch ou wi. M se youn nan moun ki ede w. M voye Lion ki vann 500 dola pou ou, Ankò Kendji. Ou bliye si w te nan yon live avèk Jasha. M voye yon Lion pou ou ki vann 500 dola. W ap di m malerèz men yon pwomosyon m pa ka peye pou 1000 dola. Kòman m pral fè w peye yon pwomosyon pou 1000 dola? Si gon yon fi k peye yon pwomosyon pou 1000 dola, w vòlè kòb fi a, w manje kòb fi a. Kòman m pral fè peye yon pwomosyon pou 1000 dola, Ankò Kendji? Kòman m pral fè peye w li? Yo entimide moun, yo fè moun pè kòm se yo menm ki mèt TikTok. Sa yo di se. E kòmsi lè yo fin pran kòb ou nan men w, yo mete w nan koki yo, ou pa ka pale. Yo jis, ou konn kòman yo ye la? Koko m pran lari m pa bon moun. Koko Melissa pran lari l son bon timoun. Poutèt kisa? Paske Melissa poko jwe avè yo. Si koko pran lari lè w gentan rele ou zèl, yo pral pale an favè de ou. Ou menm ki pa zèl la, ou se bouzen. Depi w rele w zèl la, ou gentan zèl. Masisi, fon ti pale pou mwen wi. Ou konnen m pa ka chache frap, frap sa non masisi. Mezanmi masisi, frap la twòp pou mwen. Oh anben zèl mwen 500 non. Zèl mwen 500 bèt a kòn. Oh zèl mwen 500. Zèl mwen 500. Ou mèt von 200. Oh banm 200. Fò w peye yo pou yo lave w sou entènèt. Sa se sa son kò gang li ye. Sa son kò vòlè li ye. M pa ka pral peye w Onko Kendji. Ou fin blaze m, ou fin joure m, ou fin di m tou vout tou vann pou m al jere w pou m al peye w ankò. Li pa make sense. Kote dinite w? Mèsi avèk tout moun k ap voye kado men nou mèt mete foto kochon anba live la. M achte yon gwo tèt kochon, tèt kochon an poko rive. Ban m moutre nou tèt kochon m achte a. Amazon. Men ni, m achte yon gwo tèt kochon pou m met nan tèt mwen, tèt kochon an poko rive. Se tèt kochon sa m ap tann, m ap kòmanse kouri nan lari a, m ap di, oh Kendji. E m pral chèche, èske kochon yo pa vann tèlman chè pou m achte yon kochon pou m ap mache nan lari an la. M òde tèt kochon sa sou Amazon. Li poko rive. Pou m moutre w mwen m avè w kiyès ki gen grenn nan bouda. Men ni m ak modèl jodi an la yon tèt kochon pou m met nan tèt mwen. Depi m pral live la m fouye tèt kochon m nan tèt mwen. Pou m pale avè w, pou m fè w sispann derespekte jèn fi ki pa fè w anyen, ou pa yon fanm. Pou w sispann derespekte moun ki pa anmède w, ou pa yon fanm. Èske se yon fanm ou ye pou w ap denigre fanm? Ou konn doulè pitit, ou pouse pitit deja? Lè manman w ta fòme w te sipoze mouri si l te konn yon chen tankou l ta fè w kokenndji. Ou gen doulè pitit ou fè pitit deja an kokenndji. Ou konn doulè ou konn doulè pitit. Anvan w ap pale w ap pale de koko fanm. Ou egrèt ou te masisi. Anvan w pale se fanm. Ou gentan konnen moun ki santi fò. Ou gentan konnen moun ki pa pwòp. Ou gentan konnen moun ki twò gwo. Men gwòsè tèt ou tankou yon tèt milèt. Menm espanyòl ou pa pale byen. Gen foli pran pòz zizil. Ap entimide yon pakèt atis, atis yo pè, paske gen ti pawòl depi w pale de yo, y ap twomatize, y ap bagay, y ap se. Non! Atis yo, ban m di nou yon bagay byen. Depi yon moun pale de nou, nou pa renmen sa l di de nou an, al nan leta avè l. Fè l mache nan kot. Ou pa bezwen la non pou fè yon moun mache nan kot. Avoka sèlman. Ou ka pa la. Depi yon moun site non w, ou pa renmen sa moun nan di w, Fè l mache nan kot. Sitou si moun nan vini nan Biden li vin pa Trump. On jou ICE a pran nan kot lan. Atis yo nou pa bezwen pè moun k ap entimide nou pou n ap peye. Lè yon moun ap pale de nou pou n ap peye. Depi moun nan di yon mo nou pa renmen mo a. Annik rele al nan kot, di sa yo di an twomatize nou l pa fè nou byen, fè yo mache, fè yo peye kòb.